Oh non. Èske m konnen l? Paske kounye a la m sispèk nan live lan la. Wè la? M sispèk. M sispèk. Sispèk. M pa gason non. M pa konnen. M sispèk. Ou wè la, m sispèk kou chen pete legliz. Se konnen kè m ap sote. Premye fwa m pase nan live. Oh, ok, ok. Se sa k fè sa. Ah, ok. So, kisa ki motive w voye demand lan? Kilè yè? Se te yè lajounen? Ou t ap Non, avan yè, avan yè, nan maten. Nan. M rele w pou rezidans la. Ay di, ou vle ban m rezidans lan? Pou ki rezon? Pou ki rezon? Yeah, pou ki, just. Paske mwen merite l, m vle ba ou l. Ou vle ban m rezidans, cheri? Men, apre sa, ti lave veso. Non, non, pa gen bagay konsa. E mwen ki fè afè m. E mwen konn abitye fè afè m, mwen konn abitye lave veso. M toujou ka fè yo. Sa vle di, ou pran tout tan. Wè w ap ri konsa? Pou sa w ap ri konsa? Timid. An, ou timid? An. So, ou anvi ban m rezidans, cheri? Ou santi kòmsi anba bra w pou m ta ye? Hein? Sa pa lenmo, sa k pase? E pa ri l ap plede ri. Ou ok? Se ou menm k ap fè m ri wi, tonton. Sa m di w cheri ki fè w ri an? Ou ka fè yon ti kanpe m wè w? Tonton, m di w m timid. Ou pa bezwen vire. Like, kanpe. M pwomèt ou sa, ou pa bezwen vire. Just kanpe. Ou ka fè yon ti avanse kò w? Like, menm ke w pa kanpe, fè yon ti avanse kò w. M gentan kouche, se bagay dòmi ki sou mwen. Yeah, yeah, vlope kò w, vlope kò w. Kanpe, just vlope kò w avèk dra. Ok, ou wè m kounya? Ok, m wè w. Anben, pa kisa n ap kòmanse? Kòman? Men, ou vin la pou yon rezon, pa kisa n ap kòmanse? Pa kisa w vle kòmanse? Menm jan w te kòmanse yè a. Non, m pa konn anyen mwen, m pa konn anyen. Menm jan w te kòmanse yè a. Paske, tankou, dèfwa m fè tout vi m, m ap mennen tout bagay nèt, m lidè nan tout bagay nèt. M anvi kòmsi yon moun mennen m tou. M mennen w. Kote w mennen m, cheri? Mwen di w. Non, di a pa anyen, ou ka toujou di bagay la epi ou pa fè anyen, okenn aksyon apre sa. Tankou, pa kisa w vle kòmanse ou menm? An nou pale de rezidans la. Mezanmi, Jezi! Donk, an nou pale de rezidans lan, cheri. Ki premye step de moun sipoze fè pou yo jwenn, pou yo ba yon moun yon rezidans? Premye bagay lan se marye. Kat. Ok. E dezyèm nan? Dezyèm nan se pwosesis yo. Ok. Apre sa? Epi twazyèm nan se vin jwenn madanm ou. Ok. Bon, madanm mwen. Pa gen dlo la. Swaf kòmanse touye m la. Gòj mwen sèk. Poukisa swaf? Sa k pase? Gòj mwen sèk. Sa k pase? E ou k rele manman Marie Grâce de Dieu a? Kòman sa? Gade yon koze. Talè. Yeah. Men m anvi fè yon ti wè w, like, bon, ou pa janm konnen sa ka rive w madanm mwen vre. Pa janm konnen, m pap kite nèg yo wè madanm mwen. Apre sa, kisa w t ap ajoute ankò? Kisa w vle m ajoute? Ok, tonton. Bon, nou pale serye. Ok, m toujou gade show an tankou mwen travay aswè. Se li ki menm ki motive m pou m pa dòmi nan travay lan. M renmen gade show yo. Epi yè, lè w t ap fè live ansanm avèk dam nan pou afè rezidans lan, sa te vrèman fè m ri. Epi m di m ta pral rele nan show a pou m pale avè w de sa. Men se pa yon bagay serye. M te jis anvi pale avè w pase nan live lan. M renmen live lan anpil. M renmen sa w ap fè an. Mèsi cheri, sa fè m plezi mon amour. Mèsi. Men w ka fè yon ti kanpe mwen cheri? Kanpe a, kanpe a enpòtan cheri. Poukisa? M pa konnen m just, m renmen, m renmen, m renmen anlè a, m pa konnen, m just renmen vizaj la. Non, m gen bagay ki, kòmsi sa a, se yon ti bout mayo li ye, wè. Cheri ou ka pran swen w, mete yon bout pantalon sou ou, yon jip, yon wòb, whatever. Premye pale nou deside fè l se konsa. Premye pale nou like. Talè wi koko sa n gen la. Cheri w ap kanpe pou mwen. M timid Toto, m gen bagay ki pou mwen m pa. Ah m reziye m. Anben ok ma chérie, m te kontan fè ti pale sa ansanm avèk w ok. Dakò mwen menm tou. Ok boo.